Nou kalifye pou Koup di Mond 2026. Anpil nan nou pa konn kijan pou n santi nou, e m fè pati de lo sa a. Sepandan, m vle di yon mèsi espesyal a jwè seleksyon nasyonal lan kounye a, jwè nou gen la yo, e jwè ke nou te genyen pandan 10, 15, 20 dènye ane yo, staff teknik ke nou gen kounye a, e staff teknik ke nou te genyen depi 10, 15, 20 dènye ane yo, e a tout manm federasyon an tou. Yon gwo kout chapo pou yo tout. Sepandan, m vle fè nou konnen ke videyo sa fè pati de yon dispozisyon ke m te gentan pran avèk dè aktè anndan seleksyon nasyonal lan, dè aktè prensipal, pou nou te gen yon konvèsasyon ansanm avèk tout moun, men sitou avèk yon gwoup espesifik ki se Viv Ansanm. Nou te vle di mesye yo klèman ke pèp la pa ènmi yo. Pèp la pa t janm ènmi yo, e li p ap janm ènmi yo. E nou te vle di yo tou ke li pral enpòtan nan semèn ki ap vini yo pou yo pran responsabilite sa a. Li senp. Libere pèp la. Pèmèt moun yo retounen lakay yo. Pèmèt moun yo reprann aktivite pèsonèl yo. Pèmèt pèp la sikile. E nou vle mande yo pou yo fè sa de fason trè, trè estriktirèl. Jodi a, gen anpil moun ki pale de sa, e mwen, gen anpil moun ki mande m pou m pale de sa, san ke yo pa t konnen ke se yon bagay ke n te prevwa sa fè 2 mwa. Nou vle espesifik nan sa n ap mande a. Nou vle mande, pa egzanp, pou nèg yo debloke wout nasyonal nimewo 1 an. Donk, mesye Taliban yo. Mesye ki kontwole wout nasyonal nimewo 1 an. Wout nasyonal ki kapab pèmèt nou pati de Pòtoprens ale dan nò, nòdwès, nò, nòdès, an pasan pa Senmak. Nou mande mesye yo libere wout sa a, mesye Taliban yo. Nou vle mande yo tou pou yo libere wout nasyonal nimewo 2 a. Wout sa a li menm, se li menm ki pèmèt nou sòti Pòtoprens pou nou ale vè le gran sid, an pasan pa Kafou. E wout sa a, ou genyen mesye 5 segond yo, Krisla, Ti Lapli. Nou vle mande mesye sa yo pou yo pran responsabilite sa a, pou yo libere wout sa a, pou yo pèmèt moun yo rekòmanse sikile, pou yo pèmèt komès rekòmanse fèt nan Pòtoprens. Nou vle mande yo tou pou yo libere wout nasyonal nimewo 3 a. E wout sa a li menm, se li menm ki pase pa Kwadèboukè, pase pa Plato Santral pou ale vè le Gran Nò. E sa se ti mesye 400 mawozo yo. Nou vle mande yo pou yo libere wout sa a tou. E tout lòt gran aks ke yo kontwole. Aks ke nòmalman pèp la ta ka bezwen pou yo fonksyone. Paske pèp la pa ènmi nou. E jodi a gon flanbo lespwa k ap limen, e l dwe limen sou tèt chak grenn Ayisyen. Nou vle mande mesye pou yo pran responsabilite sa. Nou vle di yo tou ke seleksyon nasyonal Dayiti an se premye seleksyon nan listwa de la FIFA ki kalifye pou Koup di Mond san l pa jwe yon match sou teritwa nasyonal li. Yon match kalifikasyon. Nou pa jwe youn sou teritwa nasyonal nou. Nou vle mande mesye yo pou yo pèmèt sa. Pou seleksyon nasyonal lan vin bay pèp lan plezi anndan Sylvio Cator a. Aprè sa, aranjman yo a fèt. Oubyen aranjman yo ka kòmanse fèt depi kounye a, avèk lapolis, avèk gouvènman an. Men mwen menm, m ap pale pou pèp la. M ap pale pou pèp mwen. M ap pale pou sa m ye. E menm jan se 18 novanm 1803 ki te mennen a premye janvye 1804, 18 novanm 2025 sipoze mennen a premye janvye 2026. Ann kase yon randevou, premye janvye 2026. Nou pral poze yon jès ki senbolik. Yon gwo bout tonton jès. Ke tout medya entènasyonal yo ka rantre pou yo vin gade. Sou Channmas, premye janvye 2026. An nou tout rankontre. An nou boule zam yo. Senbolikman, an nou boule zam yo. An nou fè yo wè ke zouti yo mete nan men nou an, pou yo fè nou tye tèt nou an, pou yo fè nou tye frè a sè nou an, pou yo fè nou tye papa nou, manman nou, nou depase l. Nou konprann yon mesaj ki senp, yon mesaj ki fò, e ki fè pati de nou. Ke fòs nou, se nan linyon l ye. Anpil moun ap ret tann yon chanjman pou peyi Dayiti. Sitwayen, sitwayèn, timoun kou granmoun, tout lajenès la ap tann yon chanjman pou peyi Dayiti. Ebyen nan videyo sa jodi an, ou pral swiv ansanm avèk mwen e ou pral tande tout diskou, ou pral tande tout estrè ke nou pote nan videyo sa, ou pral wè ke peyi Dayiti pa gen yon pa de chanjman ke l ap fè. An giz chanjman, se jèn fi, jèn gason, sitwayen, sitwayèn, timoun kou granmoun, egzakteman nou kapab di k ap detwi de jou an jou, paske misyon tout oligat yo, misyon tout boujwa yo, li klè devan je tout moun, ni kay vwazen an, ni Ozetazini, Kanada, Lafrans, ni ann Ayiti, kèlkanswa kote ke ou gen pou pase sèvèl ou, pou pase tèt ou, pou gade pou wè ke tout nèg yo ki nan plas pou ta chanje peyi an, yo gen yon sèl rèv, se kontinye avèk misyon yo, detwi pèp ayisyen an epi pou oligat la li menm pou l ka ouvè kò l avèk yon ti kras ayisyen nan peyi Dayiti, mezi pou l kapab jwenn pou fè ofis li, mezi pou l kapab jwenn pou l genyen yo kòm esklav. Nan videyo sa, nou pral tann kòmantè w yo pou di nou èske w konprann sa nou vle di e èske w konprann diskou ke w pral tande la. Kote ke Jovenel Moïse li menm, li adrese l a menm rit kote ke l toujou ap mande lapè, li adrese l kote ke l ta renmen wè yon chanjman pou peyi Dayiti. Men èske diskou ka chanje peyi Dayiti ankò? Èske pawòl dous ka sove peyi Dayiti ankò? Èske batay sou rezo sosyo yo, sou TikTok, Facebook, tout kote nan espas platfòm sou tout rezo sosyo yo, èske revolisyon pou chanje peyi Dayiti an, èske li kapab fèt pou Ayiti chanje? Paske mwen tout revolisyon peyi Dayiti se sou rezo sosyo li fèt. Pa gen yon moun ki vle pran desizyon pou fè batay la fizik epi pou vire sistèm sa a fas anba pou kapab jwenn chanjman peyi Dayiti. Kisa bagay la ye? Nou vle fè w konnen gen yon sèl moun ki nan pozisyon aktyèlman la, lè n pase je n tout bon vre, ki nan pozisyon ki montre ke l kapab chanje peyi a, ki vle chanje peyi a, ki se sèl komisè Muscadin. Pou aksyon l poze, pou kote l ap dirije, e nan pozisyon ke l ye an, pouvwa l gen nan men l lan, li kapab chanje peyi Dayiti. W ap wè anpil nèg k ap travay pou sistèm nan ap toujou vire lide pèp la, ap toujou retire atansyon pèp la sou komisè Muscadin. Men pa bliye nèg yo al lekòl pou sa, yo touche pou sa, y ap toujou kapab retire atansyon nou sou tout sa n ap fè. Nou gen enfòmasyon ke nou pral pataje ansanm avè w kote ke manm CPT yo, yo menm, yo deja kritike, yo deja deklare Ozetazini kòman persona non grata nan peyi Dayiti. Èske se vre? M kapab toujou di w se rimè, m kapab toujou di w se estrateji y ap pase pou kontinye kenbe peyi a nan sa l ye a. E w pral tande yon jounalis ki la, ki pral ba w tout detay yo, ki se youn nan jounalis sistèm kòwonpi, sistèm santi kraze souse nan peyi Dayiti ki pral bay tout esplikasyon sa yo nan videyo sa a. Pran san w pran tan w, konprann sa n vle di w. Sèl moun ki demontre, ki poze aksyon deja e ki nan wout k ap bouje, ki montre w ki ka chanje Ayiti, ki ka vin yon Ibrahim Traoré nan peyi Dayiti li se komisè Muscadin. E w ap wè tout nèg k ap travay pou detwi frè nou sè nou yo, pou detwi peyi an, w ap wè yo pa janm fè oken demonstrasyon pou montre pèp la ke wi, komisè kapab. Men le moman ke yo fon derapaj pou yo te montre ke l kapab lan, ou wè ki aksyon k fèt sou tout rezo sosyo, ou wè ki tout deriv ke yo fè. Yo menm voye nòt fè konnen pou yo arete l. Yon fason pou yo entimide l, yon fason pou yo fè l pè. Delivrans peyi Dayiti li nan lakou Pòtoprens. Depi yon nèg ou pè, ou pa gen kran, ou pa gen konsòn nan tay ou pou rantre Pòtoprens, Ayiti p ap janm chanje. Se sèl si te kapab mete konsonn nan tay nou. Pèp ayisyen an ta sispann konprann ke zafè kabrit pa zafè mouton. Moun nan nò, moun nan sid, moun nan gran sid la, moun nan gran nò a, ta mete tèt yo ansanm pou yo di y ap bay Pòtoprens yon leson. Retire Pòtoprens nan zafè nou. Retire Pòtoprens nan zafè peyi Dayiti. Bloke tout antre sòti yo. Tout kote k ap voye lajan bay nèg Pòtoprens yo. Soulve tèt nou byen wo epi tou prepare ekip nou, prepare lame nou, sekirize tout gran sid, tout gran nò nan tout peyi Dayiti kote ke nou konnen nou kapab mete e stop a sa k ap pase yo pou nou wè si peyi Dayiti p ap chanje yon jou a demen. Èske w konprann? Se la ke nan videyo sa nou envite w ann al tande diskou Jovenel Moïse e ann al tande diskou nèg yo tou sou kesyon CPT a ta vle rejte Ozetazini pou ta menm trete l persona non grata nan peyi Dayiti. Men nou vle fè w konnen ke se estrateji, yon fason pou yo kapab kontinye e kouri avèk pèp la nan nivo ke w wè l ye a. An Ayiti pa gen chanjman k ap fèt, poko gen moun ki pou fè chanjman. Menm lè ta gen yon van chanjman ki te ka soufle, moun ki pou ta soufle l la, li la deja, li pa lonmen ke l ap fè l, pèp la reklame l, men li toujou rete nan silans li ki se komisè Muscadin. E popilasyon k avèk komisè Muscadin an pa ba l dwa pou rantre Pòtoprens. Komisè Muscadin se nan gran Nip lan, se nan gran Sid la, se la l ap toujou rete. Anpil moun di komisè Muscadin pa ka fè revolisyon, li pa ka rantre Pòtoprens. Se manti, revolisyon an ka fèt. Men komisè Muscadin pa gen rèv sa a, sè ke revolisyon p ap fèt. E p ap janm gen revolisyon nan peyi Dayiti san e pa komisè Muscadin. Guy Philippe deja tonbe a tout diskou l yo. Guy Philippe deja pa gen moun e l deja pa gen fòs. Li p ap jwenn moun pou fè l avè l. Mesye Viv Ansanm yo ap fè menm djòb ansanm avèk mesye CPT yo. Se estrateji y ap chanje de tanzantan pou fè konprann yo pou pèp, yo pa pou pèp, yo pou pèp, yo pa pou pèp. Men moun ki toujou fè w santi sa, se mesye Viv Ansanm yo. Men mesye CPT yo menm, yo rete silans a yon sèl diskou, yo fè w konnen y ap travay pou sekirite. Men nou sou 5 an, sekirite pa janm parèt, angiz sekirite se ensekirite k ap blayi. Ann al tande tout enfòmasyon an, epi w a kite mo de kòmantè ou a pataje videyo sa, fè l rive sou tout pèp ayisyen. Si tout fwa nan chak depatman yo, gen yon moun k ap tann sovè, gen yon gwoup k ap tann sovè pou sove Ayiti, ebyen nou chire nou pa koud. Ann al tande. A 15 000 pousan. Si se vre. E pa bon non m di nèg CPT yo bon, paske nou fè, nou fè, nou gen, nou gen 19 mwa avè yo la, nou wè se yon bann malpwòpte. Nan gouvènans yo bay peyi a la. Sa afè pa yo yo regle, yo pa regle afè peyi a, ki lage nou lan tout malpwòpte, lan tout tchòbòl ke nou ye la. M pap vin dedwane okenn nèg. Men si pawòl sa vrè, bagay sa gen pou l fini. Afè ke chèf ayisyen, se chèf ameriken, se anbasadè ameriken ki chèf yo a. Bagay sa fò l fini. E pou l fini, se yon egzanp ki pou trase. Bon, m ta pral, bon, ou wè si m se manm CPT yo, bon, m ta pral pi lwen. M t ap deklare chaje dafè ameriken an pèsona non grata nan peyi a. M ta pral pi lwen. M pa t ap pran Fils-Aimé sèlman non, m t ap pran, m t ap pran chaje dafè a tou. M t ap ba l 72 zè pou l kite peyi a. Gen yon bèl kesyon yon zanmi poze la, kiyès ki mete nèg yo? Ameriken ki mete yo? Paske se ameriken ki te pran caricom, li soutrete avè li, epi li te mande caricom fòme CPT pou li, paske li pa t gentan konnen Biden te lan bagay eleksyon, e demokrat yo te lan afè eleksyon, yo pa t ka lan afè Biden, paske Biden te pa t reponn a kondisyon fizik, sante epi mantal pou l te al fè, pou l te al anfas Trump. Nèg yo te oblije pran Kamala Harris pou yo te mete anfas Trump. E nèg yo pa t antre lan dosye Ayiti a klè. Gouvènman Biden nan, yo pa t antre klè lan bagay la. Yo te fè caricom fè bagay la pou yo. Se ameriken ki mete CPT a. Pa gen diskisyon ladann, se yo ki kenbe, se yo menm ki jete Ariel. Padon. Se yo ki jete Ariel, se yo menm ki, se yo menm ki Non sèlman yo jete Ariel, yo kenbe l lakay yo, yo fè l pa ka antre, e yo fè l bay demisyon l. Apre on semèn, Ariel bay demisyon l jodi, epi apre 3 jou, CPT moute. E tout kondisyon yo, fòk ou dakò, fòs entèvansyon vini, epi nou ta pral wè 1 mas la ta pral vini, men byen ke 1 mas la se on malpwòpte. Kounye a li pral ranplase nan mwad mas k ap vini la pa on fòs miltinasyonal ke Loni ap gen pou l voye, men nou tout konnen ke se Etazini menm ki mande sa e l fè Panama pote chay la pou li. E l pase devan Konsèy Sekirite a, menm si Lachin avèk Larisi se toujou konsa yo fè abstansyon pou yo bay pòt, pou yo bay baryè lib pou fòs k ap vini nan mwad mas la kapab vini. E konsa l toujou ye. Ayiti se yon peyi sou titèl li ye. Mwen dakò manm CPT yo jete Fils-Aimé si se vre, si sa yo di a se vre. Ke Fils-Aimé ta pote plent pou nèg yo. Men bagay ekri chak nèg a pran li menm se verite li ye wi. Dayè se li ki fè nèg yo fache. Kounye a menm si se vre se ameriken pa lentèmedyè de caricom ki mete CPT a e Sa pa vle di pou otan ke CPT a se ti moun, paske CPT a kanmenm, se li k ap dirije Ayiti. Se yo ki t al nan Nasyonzini, e 2 moun k ale yo se Edgar Leblanc avèk Laurent Saint-Cyr, e ki lòt bagay ankò? Lè gen bagay aletranje se yo k ale, egal la se yo k ap gouvène. Men se vre, pi gwo pwoblèm nou se soutretans lan. Menm lè Ayiti gon gouvènman eli, nou sonje lè Jovenel nan premye pati pwoblèm Etazini avèk Venezuela, Jovenel pat te fè Léon Charles fè abstansyon nan premye vòt lè nou ta pral vote e ta pral pran sanksyon kont Venezuela, Ayiti te fè abstansyon. Epi Marco Rubio ki te senatè alepòk, te di li menm li pa ka fè 2 abstansyon. Swa w moun avè l, e swa avè l oubyen w pa avè l. E nan bagay sa Jovenel pran presyon, epi l fè Léon Charles vote kont Venezuela. Sa vle di menm lè w gen yon prezidan eli an Ayiti, se timoun Etazini l ye. Bon, m pa bezwen pale w si se moun yo mete lan tranzisyon. E tout tranzisyon k fèt an Ayiti yo, Ameriken toujou pati prenant lan mete moun. An 2004, se yo k al pran jij la menm. Vin mete l prezidan, epi yo vini avèk premye minis yo. Konsèy dè saj la vote l. Mete l, mete l, mete l premye minis. N ap pale de Gérard Latortue avèk Boniface. Se ameriken yo menm k al pran Boniface nan kou kasasyon vin mete l prezidan. Bagay sa a, li pa t menm gen diskisyon sou li bagay sa a. Bagay Boniface la. Li pa t gen diskisyon menm. Tankou m ta di w la pou nèg te di ann al pran entèl, ann al, non, Etazini menm. Etazini annik ale l pran Boniface li mete l prezidan. L aplike konstitisyon an, li pran prezidan kou kasasyon an, epi l mete l prezidan peyi a. E pa gen moun ki te fè tchuit lè sa a. E epi Latòti vini, soti aletranje. Konprann? Epi Latòti vini, li soti Miami. Li vin fè tranzisyon an. Se vre tranzisyon sa gen kèk bagay ou te ka repwoche l men kanmenm ke n vle l ke n pa vle l se youn nan pi bon tranzisyon kanmenm ki fèt nan peyi a. Misye fè dezòd pa egzanp misye pran APèd misye bay APèd 20 tan franchiz paske se APèd ki te chèf de lopozisyon. Bagay nèg k ap fè politik ann Ayiti yon bon bann salòp yo ye. Konvèjans demokratik la pa t gen fòs pou l te goumen avèk Aristide alepòk. Nèg yo se APèd ki vin fè 184. E lè sa a, tout pati politik yo vin soumèt yo avèk APèd. Pati politik ki antre nan 184 yo. Se konsa Konvèjans la ki t ap mennen goumen an avan pa t gen fòs. Konvèjans la vin oblije foure kò l nan 184 pou te goumen avèk Aristide. E kòm APèd se te chèf de lopozisyon, lè Latòti moute, gouvènman l lan, pa gen palman, pa gen yon mèd non. Gouvènman l lan ba l 20 tan franchiz, ke l ka dedwane sa l vle nan peyi a, men APèd sa a, y ap fè APèd kado lontan wi nan peyi a. E pa tè, e pa savann dyann nan sèlman yo ba li non. Yo fè Latòti fè APèd kado dwàn nan pou 20 tan. Sa di, misye ap fè biznis, li nan faktori, li nan bagay wè l gen la, li pa peye on mèd. Apre sa, al mennen ankèt pou nou wè si Jovenel pa t vin antre nan biznis avè l, nan afè stevia a. Èske dekrè sa a se yon dekrè ki te soti konsa? M wè tout ti jovenelis bezwen bat kò yo nan stevia ki te gen pou fèt nan Savann Dyann nan. Kon a, al mennen ankèt pou nou konnen si Jovenel pa t asosye avè l. Nan biznis sa. Ay Jovenel gon bann biznis Jovenel ta asosye ladan yo la. Gen ansyen senatè, ansyen depite. Jovenel te gen biznis avè yo la. Jovenel mouri. Martine menm parèt li pa ka parèt devan nèg yo non. Bagay nèg yo tou ret pou yo wi. Sa map di a la tout peyi a konnen l. Gen nèg la Jovenel te gen biznis avè yo. Kon la al tcheke pou nou wè si APèd pa youn nan yo. Jan w tande l la, se sa li ye. Wi, Jovenel Moïse te antre nan kòkòday ansanm avèk nèg yo. Se sa k fè l ta rive prezidan. Paske Michel Martelly se youn nan wobo, se youn nan aktè sistèm nan. Ebyen, lè Michel Martelly t ap kite pouvwa a, pou te garanti nèg li yo, asosye l yo, ke tout bagay t ap rete oke, ebyen, l te chwazi pran Jovenel Moïse mete bay nèg yo. Men, Jovenel Moïse te aksèpte antre nan sistèm kòwonpi a. Men lè Jovenel Moïse te vin gade pou l wè ki kantite krim nèg yo te fè l ap fè pèp la, Sou kesyon asfalt, sou kesyon wout, sou kesyon pò, sou kesyon dwàn, sou kesyon kantite kontra ke nèg yo te pran pou yon mwa, 2 mwa, ki kantite milya de dola nèg yo t ap fè sou do ti pèp la, epi tou pèp la nan grangou, san lopital, san lekòl, pa gen manje, pa gen travay, ensekirite, ebyen Jovenel Moïse li menm li te pran desizyon l pou l te kapab koupe jan de kontra sa yo, epi l te menm sòti avèk yon ti diskou ki te di ti rès la se te pou pèp la. Se aprè 3 zan Jovenel Moïse te vin wè sa pat dwe fèt konsa. Men aprè Jovenel te vin wè sa pat dwe fèt la, ebyen li pat menm aranje lantouraj li, li te chwazi vire diskou l, ebyen poutèt li chwazi vire diskou l rapid vit, nèg yo konpoze pèp la, konpoze rezo sosyo, konpoze jounalis, vide lajan anwo anba, epi yo te ke yo te jis asasine karaktè l sou rezo sosyo, e aprè yo mache sou li fizikman, yo vide bal sou li, yo pete je l, yo kase ponyèt li, yo kase pye l, ebyen yo te asasine l. Piga pèsonn moun jiska mentnan pou nou aksèpte nèg sa yo ap krache sou kadav Jovenel Moïse. Nan yon sans, si Jovenel Moïse pa t aksèpte sistèm nan, m pa kache de di w li pa t ap janm rive prezidan. Men dèske l te aksèpte rive, li fè 3 zan avèk nèg yo, sou dezyèm 2 zan ki te rete a, li menm li te chwazi pou te bay pèp la yon kout men, ebyen e pou kout men sa a, nèg yo arive asasine Jovenel Moïse. La m pa dakò avèk pèsonn moun k ap vin pale de Jovenel Moïse mal ankò, dayè nèg yo gentan asasine l deja, ann kite pèp la wè si ya jwenn yon lòt moun pou libere peyi Dayiti. Ok, n ap kwaze nan lòt videyo denfòmasyon.